Walmart, 74% de kwasans pou sektè komès elektwonik li pandan dènye peryòd ki sot pase la, e sitou 10% de kwasans nan sa ke nou rele moun ki mache al achte anndan diferan Walmart un peu partout nan mond lan, an patikilye Ozetazini, pandan ke yon pakèt bann lòt magazen yo menm yo fè bèk atè, ebyen Walmart pandan 2 trimès konsekitif montre yon siy de kwasans ekstraòdinè. Walmart, anpil moun kòmande sou entènèt, yo vin livre, yo menm vin livre lakay yo, menm jan avèk Amazon e Walmart ki se youn nan pi gwo anplwayè ki gen nan mond lan, ebyen peryòd sa a trè bon pou li. Pandan peryòd la, Walmart anplwaye plis pase 200 000 moun, 200 000 moun an plis, moun sa yo pou netwaye etajè yo, pou yo mete gan, pou yo kapab ede nan fè kòmand nan depo yo pou rive jwenn ou menm. Epi Walmart anonse tou ke gen yon pakèt bann inovasyon ke konpayi an fè pandan peryòd kowona, viris kowona a. Donk, Walmart bat JCPenney ki ale an bankwout, tankou m t anonse l semèn pase a, li bat Kohl's, li bat J.Crew, li bat yon pakèt bann lòt magazen ki yo menm kounye an prèske pa egziste ankò. Home Depot, Home Depot, bò kote pa li, fè yon bès de kwasans de 3% pandan dènye trimès ki sot pase la a, e avèk yon tandans ke tout pwomosyon ke Home Depot konn anonse pandan peryòd ete a, yo p ap ka pran l, yo p ap fè li paske benefis ke yo fè pandan dènye trimès ki sot pase a trè ba, e maj benefis ke yo genyen an, selon moun k ap dirije Home Depot yo, ebyen pou kounye an, yo p ap kapab fè pwomosyon y abitye fè pandan debi ete ki pral vini la. Baril petwòl la pou se madi maten autour de 32 dola 39, pri petwòl la un peu rete estab, mache bousye ap mache an dan de si, on fwa l monte, on lè l bese, e Dow Jones ap kòmanse autour, li ap pèdi un peu pa rapò a sa l te genyen yè, 23 900 pwen. Le Nasdaq également kapab bese, epi SP 500 également. Nan nivo mache chanj, yon ewo a 1 dola 08, dola pa rapò a dola kanadyen an fè 1 dola 40. Aprè yon long wikenn, wikenn di fèt drapo an Ayiti, mache chanj lan pral reprann. E tankou n toujou di l, tankou n te di li, nou otou de 110 goud pou 1 dola, men ofisyèlman antre 104 goud 75 a 107 goud 25 a lacha e a lavant nan diferan bank anndan peyi Dayiti. Mache cryptocurrency, Bitcoin à la hausse, Bitcoin otou prèske les 10 000 dola pou yon Bitcoin, epi nan nivo mache komodite yo, lons lò a 1734 dola. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a, Roosevelt Jean-François du Réseau de l'information économique BizNews. Yon sèvis, toujou abone a chèn sa, subscribe pou kapab resevwa nouvèl ekonomik yo regilyèman nan inbox ou, sou telefòn ou, sou computer, nan email ou, chak maten, chak jou.